Frè m ak sè m yo, ankò se Marc Charles Nicolas. M ap fè yon lòt videyo kote ke mwen pral eksplike, selon mwen menm, ki biznis sou kote ke w kap fè ki kap ogmante valè nèt ou. Reyèlman ki ka fè w milyonè, ok? M pa renmen twò afirmatif, men m ka garanti w sa kap ogmante valè nèt ou, ok? I prefer not to shoot videos in English. It's not because I don't speak English. Clearly I do. I just, my target right through here, Haitians. Ok? Alright, an nou rantre dans le vif du sujet. Ki biznis sou kote ou ka fè ki reyèlman ka fè w milyonè? Ok? Bon m di nou, ou konnen, nou menm, nan kilti nou, yo vle pou nou doktè, pou nou enjenyè, pou nou avoka, nou konnen. Ou konprann? Pou paran nou, se bagay sa yo yo konnen. Men èske se bagay sa yo sèlman ki kap voye nou monte? Non. Ok? M kap di nou, pa eksperyans, kisa ke m panse ki kap fè nou, ki kap ogmante valè nèt nou. Ok? Alright. Kisa li ye? San m pa vire nou agoch adwat, kareman m ap di w sa, se envestisman nan imobilye. Sa yo rele real estate investment. That's it. Ok. Marshall, m tande sa w di a wi. Non, gen anpil nan nou k pa tande, ban m redi w ankò, se envestisman nan imobilye. Se bagay sa a, li ka chanje vi w, sitou si w ap viv Ozetazini. Men kòman w ka fè l? Alright. Nimewo 1, pèsonèlman, mwen m pa renmen fè anyen ke m pa mete Bondye ladan l, m renmen priye Bondye. Youn nan bagay ke m sonje ke m te fè, m di Bondye, mete yon mentor nan chemen m, mete yon mantò sou chemen m. Vrèman vre, Bondye te voye yon mantò ban mwen. M pa ka nye sa, e se sèlman sa m te bezwen. M te jis bezwen yon moun ki te ban m yon ti kòmansman. Se di, m pa t bezwen lajan nan men moun, men kòmsi yon moun ki te ka di m, Ey, Marc Charles, envestisman sa a bon, sa a pa bon. Oke? Donk, m di nimewo 1, si w se yon kwayan, met Bondye devan. M p ap kanpe twòp sou pwen yo, m ap prale rapid. Nimewo 2, sa w bezwen? Ou bezwen sanble yon ti tchotcho. Oke? Ou bezwen gen yon ti kòb nan men w. Paske, pa kite moun ba w manti, li difisil si w pa gen lajan nan men w pou w fè anyen ki bon. I mean, kòmsi pou w ka envesti. Se sa m vle di. Oke? Donk, ou bezwen rasanble yon ti kòb. Kòman w ka rasanble kòb? Ok, youn nan kote w ka kòmanse, si w ap travay, ou se yon doktè, ou se yon enfimyè, ou se yon enjenyè, sa l ye a, bay tèt ou disiplin pou w mete yon ti kòb nan 401k oubyen nan yon sòt de IRA, kote ke petèt aprè yon nonb dane w ap ka retire nan lajan. Nimewo 3, m ap di sa kareman. Sa a, eskize m awogans lan wi, franchman. Gon moun ki di m renmen ap mande moun eskiz lè m ap fè videyo. Ban m di. Li petèt un petit peu awogan, kote w ap viv. Gen anpe nan nou ki, kòmsi gen de lè m wè anpe moun nan pèp mwen yo ki bay tèt yo manti. Ou pa kab viv nan yon kote ki frèt epi bagay vi an chè, kote ou kab janm, lè pi difisil pou w sere lajan. Dezyèman, menm lè w sere lajan an, ak ki fasilite ke w kab achte real estate? Ou konprann? Ou pap kapab. Gen de lè fò w ti jete kò w nan yon lòt kote. M pa bezwen konn si w pral Indianapolis. M pa bezwen konnen si w pral Port St. Lucie oubyen si se nan kenpòt kote ou prale yo, Texas oubyen nan zòn andeyò Orlando oubyen anndan Orlando yo. Sa se yon kote ou kab kòmanse pi fasilman. Alò m ban nou kèlke vil, li te gen dwa Denver, li te gen dwa kenpòt, li te gen dwa Charlotte, North Carolina, li gen dwa kote sa yo, ou konprann, li gen dwa se kèlkepa an Louisiane ou ale. Donk chache yon kote ke lavi an pa nesesèman ekstrèmeman chè, ok? Kote tou gen inventory. Ok. Nimewo 2. M pale de yon mantè. Ok. M on lòt bagay ankò. Gon lòt bagay ankò nan kilti nou nou fè mal. Gen de lè, lè w jwenn on coach, lè w jwenn on mentor, oubyen si w rankontre on moun, moun nan gen lajan, ou bezwen aprann. Se pa lè sa pou w ap vin trennen bòl ble w devan moun nan. Monchè m bezwen 500 dola, monchè m bezwen 3000 dola prete, m bezwen 12000. Moun nan se biznisman li ye, li bezwen lajan, li pa ka ba ou l konsa. Se pa move nèg moun nan move. Moun nan gen lajan ke l ap woule, li pa ka ba ou l konsa pou al gaspiye. Paske sa k pase nan kilti nou, si gen 50 moun, 50 000 moun k ap mande moun nan chak mwa, kòman moun sa pral fè ka rete nan yon nivo ekonomik oubyen yon nivo finansye ki wo? 50 000 moun tout plonje, depi yo sispèk moun nan gon 2 goud, tout bezwen pran l. Non sa son bagay nou dwe stop, fè l pran bagay la de contre pied. Lè w jwenn yon moun ki deja rive nan yon nivo, kòmsi si moun nan son milyonè li ye oubyen son miltimilyonè, sa w fè? Okontrè, nan ti lajan pa w lan, pito w retire nan lajan pa w lan, kraponnen moun nan, fè moun nan kado, bat pou w pran konesans ki nan tèt moun nan. Pase 200 dola ou pral pran nan men moun nan oubyen 300 dola, 500 dola sa ou pral wetire nan men moun nan, li prèske pa pral itil ou anyen ke si ke ou te ka pran konesans nan men moun nan pou ka chanje vi w. Ok? Pito w fon 2 mwa ou pa peye dim nan. Pito w fon 2 mwa ou pa peye dim nan, peye yon mentor pou pran konesans. Yon lòt bagay ankò mwen vle, anvan ke m avanse nan pwen yo, nan kilti nou, nan kilti ayisyen, nou tèlman gen matant, tonton ki kwè nou tout tan nou legliz, mwen m se youn nan yo, kòmsi yo fè w santi w, yo kòmsi yo ta vle fè w kwè tout moun ki gen kòb, petèt se move moun yo ye, oubyen yo pa pral nan syèl, yo pa pral gon seri de bagay. Men sa yo pa janm di w, lè moun gen moun ki gen kòb nan men l, moun sa gen yon nivo de libète ke moun ki pa gen lajan pa genyen non. Imajine w si w vo konbyen milyon dola, si w bezwen achte yon, an nou di konsa w bezwen achte yon otomobil, ou panse w nan tèt grate? Ou bezwen si w ale nan, si w bezwen chak mwa w nan restoran ki pi chik yo, gwo steak house yo, ou panse w bezwen tèt grate? Non! Ou gen lajan, ou gen resous. Lè w bezwen fè byen avèk fanmiy ou, avèk kèlke moun, ou pa bezwen nan gwo tèt grate paske Bondye beni w. Anpil moun dèyè moutre w lè moun nan gen kòb li pa beni. Se vre? Mwen m plis kwè moun sa petèt pi beni pase moun ki pa gen an. Ok? Alright. Sa se te yon pwen m t ap fè. Ou konprann? Again, relativman, sa se opinyon pa m. Ok. Donk, lè ou fin gen yon mantò, yon moun ki ka montre w kòman biznis lan ye, kounye a ou fin rasanble yon ti kòb, youn nan bagay ou ka fè, ou gen dwa, pa egzanp, nan ti vil andeyò yo, gon seri de pwopriyete ke yo ap vann, kòman yo rele sa? For sale by owner, yon seri de pwopriyete ke mèt pwopriyete an ka finanse yo. Chache ti pwopriyete sa yo. Imajine yon egzanp. An nou di konsa bay la vann 60 000 dola. Kounye a ou jwenn yon moun ki di w konsa, monchè ou konn sa k pase ou pa bezwen ban m tout 60 000 dola a, ban m yon ti kòb detanzantan, detanzantan, jiskaske w fin peye m. Ok. Sa se si w pa gen lajan. Dezyèmman, avantaj ke se ki fè m di li mye ke lè w ap viv nan yon kote ke lavi an pa chè. Ban m di w, imajine w si m ap viv Atlanta konsa. Ok? M ap viv nan sant vil Atlanta. Men gon seri de ti vil sou andeyò Atlanta, ou jwenn kay 40 000 dola wi. Kounye a pa gen anpil, nan moman n ap viv, pa gen anpil inventory ni nan Texas ni nan, men gon seri de ti vil sou kote ke w ka jwenn kay 50, 60, 70, 80 000 dola. Ou pran ti kay sa, ou ranje l byen ranje, ou pran ti kay lan, ou benyen l, ou byen poudre l, epi lè w fin depanse ou kòb a, an nou di konsa w achte l pou 70. Ou pran bagay la, w byen beye l, ou byen poudre l, ou byen repare l, mete fè bèl kwizin, bèl twalèt. Kounye a kay sa a, si chans pou ou gen dwa pre vann li. Ou gen dwa pre vann li 150 mil, 130, 140, 200, 220, sa depan. Sa depan de chans ou, sa depan de ki pwopriyete ke w jwenn. Kounye a, an nou gade si w gen, si nan ane a ou fè 3 tranzaksyon konsa. Oubyen si w fè 4 tranzaksyon konsa. Pandanstan sa a, w ap travay yon lòt kote. Ou vle di m, si w ap fè, ou w ap akimile bagay konsa, ou vle di m ke w pa milyonè? Dayè nonb de tranzaksyon de ke w ap fè yo deja, yo deja klasifye w nan yon lòt nivo. Ok? Donk sa, sa se bagay ke nou kap fè pou leve atè a. Wi ou gen dwa ap travay epi ou still gen konpayi w sou kote, paske a mezi ke w ap fè biznis lan, gon seri de moun ke w ap vin ka fè yon kredi, kote w ap ka delege yon seri de tach, epi lè wikenn w ap sipèvize pwopriyete w, oubyen lè aprè midi w al sipèvize biznis ou. W ap bezwen sa yo rele yon LLC. LLC an se Limited Liability Company. Ok? Sa l ye, LLC a pèmèt ke w kab achte plis kay san ke ou pa gen pwoblèm ak leta. Epi si yo, yon sikonstans pase, yo rele w nan tribinal, kote ke yo p ap oblije ale avèk tout konpayi w. Ok? Bon. Kounye a, lè w gen kòb tou, kounye a si w pa vle flip, gon lòt bagay ou kab fè, ou gen dwa achte sa yo rele single, ou konn wè kay, ok. Se di ke ou kab achte duplex, ou kab achte triplex, ou ka achte triplex, ou ka achte fourplex, jan ou vle a. Se yon seri de kay ki gen dwa gen yon sèl apatman oubyen 2, 3, 4 apatman. Nou konnen sa bay sa yo. Kounye a sa k pase, ou jis bay yon, sa depan de jan kredi ou ye, gen de sikonstans ou gen dwa bay mwens ke 4 pousan, yon 3.5 pousan. Gen de lè se 20 pousan ou bay, sa depan. Ou bay yon pòsyon epi ou kite kay sa peye tèt li. Imajine w si kay sa a sèlman, sa vle di nan valè, sa se pa kòb ou fè sou li chak mwa non, si kay sa pran valè 12 pousan chak ane, plis kòb ke w fè ladan l. Kounye a w ap mete yon ti kòb sou kote pou w repare kay la, pou si yon twalèt kraze, si gon pwoblèm, ou konn mete yon 8000 dola sou kote pou si gon pwoblèm nan kay lan. Ok? Si w ap fè bagay sa, kounye a de tanzantan w ap achte yon seri de pwopriyete. Ok, sa w panse, panse byen yon seri de kay ki te vann, yon egzanp, yon kay ki te vann 250 mil dola e 13 an de sela. Konbyen kòb kay sa a vann, vo kounye a? Ok? Imajine w, si w gen plizyè kay, an nou di konsa w genyen 5 kay. Chak kay sa yo vo 500 mil dola. Ok? Epi w ap kontinye, w ap pwogrese. Ki net worth ou la? Donk se konsa pou nou panse. Ok? Kounye a, yon lòt ki bagay ankò nou ka fè? Bat pou ke pou ka gen yon bon kredi, ok? Paske bon kredi an bon lè w ap fè biznis. Se sa vle di si w pa vle flip kay ou gen dwa achte yon seri de pwopriyete ou kenbe yo. Ou konprann, ou jis bay yon pousantaj sou kay la epi kay sa ap peye tèt li. Non sèlman kay la ap peye tèt li paske ou gen lokatè yo k ap peye l, men kay la ap pran valè chak ane. Epi yon lòt bon benefis ankò ki genyen lè w ap fè jan de biznis sa yo, ou gen sa yo rele gon seri de taks ke ou kab evade nan yon sans. Ou konprann? Gon seri de taks ke ou pa bezwen peye. Pa egzanp, ou gen dwa di IRS gade chanm sa a, se pati konpayi m, e ou mande l yon diskont pou li. Ou konprann? Machin ke w achte, ou pa oblije peye pou yo. kòmsi yon seri de taks ke w kab mete yo sou do konpayi an. Donk, m pa fè videyo a pi plis ke sa, m ap jis kenbe l tou kout, m salye nou.